finalize akò ke nou genyen avèk CPI an e genyen jisteman konsèy davoka nan CPI ki pare, mwen an kontak ansanm avèk yo, ki pare pou yo travay sou ka Ayiti an. Se pa bay pase n ap bay pase sistèm jiridik pa nou an, se ede n ap vin ede yo premyèman, e dezyèmman nou pral an mezi pou nou, pou gon seri de ankèt ki fèt, ok, de fason enpasyal pou pote vrè rezilta, pou mare moun ke yo sipoze mare yo pou sa k ap rive nou, oubyen sa k sot rive nou nan dènye ane yo. Li posib. Nou pa poukont nou, nou pa de bra balan. Si Konsèy Prezidansyèl lan vle rann nou yon sèvis aktyèlman pa rapò a sitiyasyon ensekirite, sitiyasyon zam k ap sikile anndan peyi an, san moun pa ka konn kiyès k ap fè yo rantre, oubyen ou konnen men w pa kab manyen moun ki fè yo rantre yo, oubyen w konnen ki moun ki patisipe nan asasina prezidan men w pa fouti manyen yo, CPI se repons a kesyon sa a. Si konsèy prezidan an anvi fè yon bagay pou ede nou, anvi poze yon jès pou ede nou nan manda ke yo genyen an, anplis de òganize eleksyon ki sipoze jisteman, ann di, onèt e ekitab, yo mèt ajoute nan manda yo finalize akò ke nou te kòmanse avèk CPI pou nou kapab vin tounen yon jiridiksyon ki anba la Cour Pénale Internationale. E lè sa a, nèg san fwa ni lwa, eta san fwa ni lwa, ki panse yo kapab jis antre Ayiti, yo tye kantite moun ke yo vle, yo filme tèt yo pandan ke y ap fè l, yo vante tèt yo pou yo di se yo menm ki tye prezidan, oubyen yo ka tye prezidan, pou nèg sa yo, nou fè yo peye pou krim ke yo komèt yo. CPI, Cour Pénale Internationale. Mwen menm avèk asosyasyon m ALI, nou pral pran dispozisyon kote ke premyèman n ap ekri konsèy gouvènman an, se pa jis yon videyo m ap fè mete sou rezo sosyo, n ap ekri konsèy prezidansyèl lan pou yo konnen men kote, paske m gentan gen avoka k ap fè travay sa la, pou n konnen men kote akò CPI an kote l rive, men kisa k ap fèt d'un point de vue légal et constitutionnel, ok, e men kisa peryòd ke nou ap viv lan pèmèt nou fèt, paske nou nan yon peryòd de kriz, ou konprann? De tout fason, konsèy prezidansyèl se pa yon bagay ki te prevwa nan konstitisyon an. On est en train justement, n ap kreye yon seri de enstitisyon pou n kab reponn a bezwen ke n gen aktyèlman la. Donk nou pa kab kache dèyè konstitisyon pou n di, bon, ekout, m pa ka fè sa paske konstitisyon, non, please, pa al la, li p ap fonksyone. E avèk asosyasyon nou pral fè yon kanpay de sansibilizasyon pou fè moun yo konprann kisa k CPI an, pou montre moun yo tou men ki rezilta CPI an gen abitid bay, ok? E anplis, pou n wè jisteman si n te ka abouti nan mwa k ap vini yo avèk yon akò ant gouvènman ayisyen an, Konsèy prezidansyèl la, avèk la CPI, ki pral li menm pita mete yon presyon sou vagabon sa yo, eta ou endividi ki deside fè peyi nou an tounen yon nightmare, man, fè peyi an tounen yon kochma. Nou kab ranje l, nou pa de bra balan, men kòman pou n fè l?